Salut ak tout moun kap gad video sa, se One Master Tutoriel. Jodi an nou pral wè kijan pou nou kreye yon kont App Store gratis. Ou menm kap gad video sa kounya, siw pat fèl, m swetew al fèl. Al abònew ak chanèl lan, konsa nap ka jwenn tout nouvo video map lage yo, epi nap ka ankourajem travay. Ok, kounya nou pral wè kijan pou nou kreye kont App Store. Nap bezwen pou nou al nan reglaj sou iPhone oubyen iPad ke wap itilize an. Aprè wap klike sou se konekte a l'iPad oubyen iPhone. Mwen se iPad mwen genyen, kidonk nap klike sou se konekte a l'iPad. Lap vin ouvè yon paj ba nou, nap jis klike kote ki make vous n'avez pas d'identifiant app ou vous l'avez oublié. Lap ba nou yon pop-up epi nap klike sou créer un identifiant app. Kounya lap vin ouvè yon paj kote lap mande nou prenon, non epi date de naissance. Nap met enfòmasyon sa yo mande nou yo, epi nap klike sou suivant. Lè nou fin klike sou suivant, kounya lap afiche yon lòt paj kote yap mande nou yon adrès email. Lè ou rive la fòk ou fè anpil atansyon, koz si wal met nenpòt adrès email kòmsi yon adrès email ke ou pap itilize ki pap disponib, li pap bon. Koz yap voye yon kòd sou li, si ou metel fòk ou konnen. Ou menm tou ki pa gen okenn adrès email, jis klike kote ou wè anba ki di vous n'avez aucune adresse email lan, konsa lap baw posibilite pou kreye youn. Nap klike sou li epi nou ap mete sa ki nan lide nou. Men mwen map toujou konseye nou metel avèk non epi prenon nou kole ansanm. Pa egzanp, One Master Tutoriel. An ka ou li pa vle pranl, mete youn oubyen 2 chif dèyèl. Pa egzanp, One Master Tutoriel 07. Epi klike sou kreye ladrès email. Kounya lap mande nou yon modpas. Silvouplè, erè pou nou pa fè lè nap kreye yon kont App Store. Pa janm met non nou nan modpas lan, li pap vle pranl. Si ou pa ka jwenn yon modpas pou kenbe nan tèt ou, ou ka fè yon konbinezon ant non e prenon pou mete. Egzanp, mwen One Master Tutoriel m te mete, nap di, nap kòmanse l pa yon lèt majiskil, nap di One Mas epi nou mete kèk chif, pa egzanp 1 2 3 pou pi fasil. Epi nou ap klike sou suivant. Kounya yo pral mande nou yon nimewo telefòn. Avan tou nap chwazi peyi kote n ye a. Li gen tout peyi yo, mwen se Ayiti, m pral chèche Ayiti epi m klike sou li. Kounya nap met nimewo ki nan menw lan, men fòk sim nan aktif, paske yap voye yon kòd sou li, fòk ou ka mete kòd la lè yo voyel ba ou. Lè nou fin met nimewo a, jis klike sou suivant. Kounya yap mandew pou met kòd yo te voye ba ou a. Sil tou sou iPhone lan oubyen iPad lan, lap fèt otomatik. Sil pa sou li tou, wap bezwen pou mete kòd la manyèl. Imedyatman ou fin met kòd la, klike sou suivant, epi aksepte ak kondisyon yo, epi nap pran yon ti tan poul konekte ak sèvè iCloud lan. Siw gen kòd sou aparèy wap fèl la, lap mandew pou met kòd la. Depiw fin met kòd ki sou aparèy ou, kòd ki pèmèt ou deverouyel la, otomatikman lap tou pase epi nap klike sou fizyone, lap pran yon ti tan poul fizyone, nap kitel fizyone. Epi kounya wap wèl afiche non ou te mete a nan tèt aparèy la. Gen moun depi yo wè sa, yo panse yo fini, poutan kont lan poko janm verifye. Pou nou verifyel, nap bezwen pou nou klike kote nou wè ki make Contenu multimédia et achat, nap klike sou kontinye, nap kitel fin vire. Imedyatman li fin vire, kounya nap tounen nan meni an. Nou pral nan App Store an, epi nou ap chwazi nenpòt aplikasyon ke n vle, epi klike sou enstale. Lap mandew modpas ke ou te mete lè ou tap kreye kont lan, epi nou klike sou se konekte, epi lap ban nou yon pop-up kap di nou pou nou fè review sou kont lan. Nap klike sou review lan, lap ouvè yon lòt paj kote nap li, nap wè li afiche yon peyi ba nou. Si rejyon iPhone ou an sou Etazini, lap afiche United States lan ba ou. Si ou ta wèl pa afichel tou, wap klike sou li epi chwazi United States, paske se avèl m konseyew pou fèl. Aprè nap klike anba pou nou koche opsyon yo di nou an. Aprè nap klike sou next. Lap ouvè yon lòt paj ankò. Ou menm si ou pa gen kat de kredi oubyen yon kont PayPal, jis kitel sou sal ye nan peyman metòd lan. Nap desann anba pou nou al nan bileng adrès lan. Nan street la ou ka mete ri kote ou ye Ayiti an. Dezyèm street lan ou ka kitel vid. Nan city a mete vil kote ou ye a. Nan state lan nap chwazi Florida. Epi nan zip la mete kòd sa ki se 32003. Nan nimewo telefòn nan, nou wè yo ban nou yon egzanp, nimewo a pa bezwen bon. Nap mete 123 654 78 90, epi nou klike sou next. La, kont ou an verifye, ou ka telechaje nenpòt sa ou vle. Pa bliye abòne pou plis videyo.